Mwen vin pale nou de sa, m pa konnen si tout moun wè kisa sa ye. M pa konnen si tout moun wè sa sa te ye. Nou wè sa se po ze. Kisa n fè a po ze? Ko nou kase ze an, nou je, apre sa nou lage sa nan poubèl, pa vre? Se pa vre? Nou tout se sa nou fè. Kase ze nou, epi tou lage sa nan poubèl. E pa vre? Se sa ke nou fè. Mwen menm jodi a, apati de jodi a, n ap aprann itilize ni sa k anndan, ni koki an. Pa gen jete ankò. Pa gen jete po ze ankò. E m pral esplike w poukisa pa gen jete po ze jodi a. Po ze an, a li menm sèl, sa sèlman, li gen 95 pousan minero ladan. Wè? Wè? Wè tann dat depi lè w fèt w fè yo, 95 pousan minero. Li gen kabonat de kalsyòm ki a 37 pousan. Li gen manyezyòm ladan. Li gen fè ladan. Li gen potasyòm, li gen fosfat ladan. Ou wè erè n ap fè depi byen lontan? Apati de jodi a, lè w fin kase ze w, w ap pran ze a, ou lave l byen lave, epi tou mete l nan yon andwa pwòp, sèk, pou l sèch. Lè li fin sèch, ou pran yon pilon ki pwòp, espesyalman pou sa, ou pile l, ou fè l tounen poud, ou pase l nan ti paswa fen, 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 fen. Kisa w pral fè avè l? 1, Moun ki gen, ki bezwen gen zong long, zong yo ap kase tout jounen, ki gen pwoblèm anba zong, zong yo, yo toujou gon malad, ou pran ti poud sa, ou lage l nan kitèks ou, ou lage l nan baz ou, ou sekwe l. Epi tou pase sou dwèt la, sou zong ou. Maladi zong lan, li dwe fini. Epi tou, afè pa gen zong lan, se bliye sa. Ou trete bagay sa a. Ak kisa? Ak po ze n ap jete maten, midi, swa. Li se yon bandaj natirèl. Nou wè, bon m montre nou. M pran pati ki pi ba. Wè ti pati sa, ti po sa n ap gade anndan l. Yon ti po l gen anndan. Wè sa, ou pran l. Hein? Ou pran l. Ou pile l. Ou pran l, ou pile l. Epi tou, ou mete yon ti lwil ladan. Ou frape yon kote, ou annik pase l kote a. Ou bande l. Doulè disparèt. Ze, po ze n ap jete a. Po ze n ap jete a. Li amelyore gou kafe. Po ze sa. Tout sa se kalsyòm, se tout sa m sot di yo gen ladan. Ti poud ou te pile a, ou te mete nan yon bokal byen pwòp la, ou pran yon ti kal. Osinon ou pran youn konsa, ou mete l bouyi ansanm avèk kafe a. Annapre, ou koule kafe a, lè ou koule kafe a, li vin tonbe, ou koule li, ou kite li nan ma kafe a. Lè w bwè kafe sa, se yon lòt kafe. Ou bwè l ak tout bagay ki gen nèt pou kò a. Tout sa mennen. Ou konn konbyen moun nan lemonn k ap jete yon bagay ki te ka geri yo san yo pa rann kont? Po ze. M ap pale toujou. Ou gen plant ou la, bèt fin ap pike l, ou gen ti flè ou, y ap manje fèy yo, bagay, kisa w fè? Pandan w aprè, ou fè l tounen yon poud, ou mete l nan tè an, ou plante flè w. Mawoka, bagay, pa gen dwa vin nan plant ou. Jamè. Yo pa gen dwa vini. Paske ou mete yon ajan ladan, yo pa ka travèse. Ou mete yon fe wouj, yo pa ka travèse. Li bon pou zo. Moun ki fè anemi falsifòm yo, toujou yon zo fè mal, zo yo pa bon ditou. Ou menm tou, menm si w pa fè anemi falsifòm. Kisa w fè? Ou pile, ou pile ze, e, po ze a. Ou pile po ze a. Ou pou, ou, men tout sa w ap fè, ou mete. Ou, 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 ou mete yon ti poud. W ap bwè, w ap bwè yon kafe, ou mete, w ap bwè yon ti ji, ou mete yon ti kal. Tout sa w ap fè, ou mete yon ti kal, yon ti kal, yon ti poud, yon ti poud, yon ti poud, yon ti poud. Se rete w ap rete, w ap wè kijan l ap ranfòse zo w. Paske li rich an kalsyòm. Po ze. Po ze yo, pa jete yo silvouplè ankò. Si w pa ta gen bezwen yo, mèt ou, m gen nimewo m sou WhatsApp, sou Facebook, rele m di m m gon kamyon po ze la, m ap pran yo. Paske mwen menm m konnen kisa yo vo pou kò m. Answit, afè bagay timoun ap fè dan, ti bebe ap fè dan, li gen dyare, li gen vomisman, li gen klou, li gen bouton, sa fini avèk po ze. Ou pile li, ou pran 8 ze kase, 8 po ze kase, ou pile yo, ou fè l tounen poud, ou fin lave yo, byen si, tout sa m ap di yo, ou lave yo. Avèk dlo trete tout bagay, hein, avèk likid ou tout bagay, ou mete yo seche. Ou pran 8 po ze ki seche, byen si, ou pile l, ou pase l nan yon paswa. Nan ti lèt li, ou mete yon ti pense. Nan ti labouyi li, ou mete yon ti pense. Ou mete, se rete w ap rete, w ap wè pitit w ap fè dan. Pitit w ap fè dan, ou pa konn lè dan soti, li pa gen dyare, li pa gen lafyèv, li pa gen vomisman, li pa gen anyen, anyen. Spòtif yo, moun k ap leve gwo, gwo bout pwa, bò ding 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 yo. Humm? Y ap achte gwo pwoteyin, milyon 20. Bagay sa fini. Avèk po ze. Hein? Po ze, men ni. Tout kote nou wè po ze mezanmi spòtif mwen yo, pran yo. Lave yo, netwaye yo, mete yo seche. Pile afè nou. Bwè nan tout sa n ap fè. Li egal a pwoteyin w ap bwè, w al achte pou mil konbyen dola a. Po ze, moun k ap leve pwa lou yo, po ze. Mezanmi, hey! Ou gen dwa gen yon ti chyen ki manje yon bagay, li pa t dwe manje, ou wè l gen dyare. Ou vini ou kisa w fè, ou pran poud po ze ou, ou mete yon ti kafe ladan, yon ti poud kafe, epi tou ou melanje li, epi tou ou mete l swa sou ti manje l ap manje a, jis pou l ka manje, paske chyen an ou pa ka ouvè bouch li, ou di l vale. Imedyatman, dyare ap koupe. Po ze men po ze yo pap jete ankò. Nan Votre Santé par la Nature, n ap di w tout sa ki bon pou ou. Po ze yo pap jete ankò. Paske yo bon pou kò ou, yo bon pou anviwònman an, ki plant yo, yo bon pou zannimo yo, lè yo di tankou chyen ki gen dan, yo bon pou pitit ou lè l ap fè dan, yo bon pou ou menm ki pou zo, yo bon pou zong ou. Mezanmi, pou ki rezon pou m jete po ze? Po ze m pa jete ankò. Lakay mwen toujou m gon kòbèy chaje po ze k ap seche. Lè yo fin seche, m pile yo afè m po ze. Nou manje ni sak anndan an, nou manje kokiy lan tou. On moun po ze li redwi rid. Menm ti poud la. Menm ti poud la ankò ou pran. Ou mete l nan bagay glason, bagay ki konn fè glas ti kare, ti kare, ti kare an. Ou fè l fè glas avèk dlo. Epi tou, lè l fin fè glas, ou pase l nan vizaj ou. Retire enpe rid. Po ze. Po ze. On moun po l irite. On moun po l irite. Kisa pou l fè? L ap pran poud po ze an. Li mete l, li melanje l avèk vinèg de sid, vinèg de pòm. Ok? Li lese l repoze pandan 2 ou 3 jou. Li pran poud lan. Poud la. Li mete vinèg de pòm ladan. Epi tou, li kite l repoze pandan 2 ou 3 jou. Apre sa, li ale, li pran likid sa. Li pran likid sa, li pase l tou dousman. Si se kote, si se sou, li pase sou men. Si se sou bra l, li pase sou bra l. Kèlkeswa kote li, po l irite a, li pase. Fò l jwenn solisyon. Mezanmi, kisa pou m di ankò de po ze? Hein? Kisa nou ta swete m di ankò? Bon, po ze tèlman gen bagay pou m ta di, videyo ap twò long, m oblije koupe ladan. M oblije koupe ladan. Tèlman po ze enpòtan. Apati de jodi a, Nou p ap jete po ze nou ankò. Piske fòk nou viv yon lòt jan. Fòk zo nou bon, fòk anndan nou bon, tout kò nou bon. Mezanmi, se te yon plezi pou m te pale avè nou. E m swete ke nou renmen sa ki ap fèt la. Si w renmen, like videyo an, pataje li, w a sove yon vi. Pataje li, w a ede yon lòt moun ki an difikilte. E abòne nou sou paj la. Poze m kesyon, m ap reponn nou, m toujou disponib, m ap reponn nou. E youn nan bagay m p ap janm sispann di nou, Bondye renmen nou, aksepte Jezi, w a gen lavi etènèl. M ka prezante nou tout sa k gen sou latè. Si m pa prezante nou Bondye, si m pa di nou pou nou renmen Bondye, se Bondye ki ka fè tout bagay paske se Bondye ki mèt lavi, se Bondye ki bay konesans. Sa m genyen an, si Letènèl pa t ban m kapasite pou m te pran li, m pa t ap kab etidye pou mwen aprann li, pou m pataje l ansanm avèk nou. Tout glwa pou Bondye. Bondye renmen nou. M swete ke nou ap like videyo a, n ap pataje li, n ap abòne sou chèn nan, n ap ban mwen sijesyon e pou nou ka fè ribrik la pi byen. E di mwen sou kisa nou ta renmen mwen pale, pou mwen pale ansanm avèk nou, paske mwen menm mwen gen yon pwogram. Men si nou ta gen yon difikilte nan yon bagay kèlkonk, m ta renmen m pale sou li pou m pataje a piblik la, n a fè mwen konnen. Bondye avè nou, bòn sware, ke Bondye beni nou. A la pwochèn. Tcha tchaw.